Bonjou, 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 bonswa. Tou depandamman de nan ki espas ou ye, a ki lè ke w pral tande videyo a. Men, kèlkeswa kote w ye a, m salye w. E pwojè videyo sa maten an, se ke jodi a la, nou se 3 septanm, 3 septanm 2020. E m fè videyo sa espesyalman pou kèk zanmi ki ap tèks mwen nan Messenger mwen. Chak maten, chak maten m ap wè e ki valè mesaj m ap rankontre nan Messenger m chak maten. Ki valè mesaj m ap rankontre nan Messenger m chak maten. Guys, ban m di nou yon bagay. Lè nou wè yon moun ap viv lòt bò, nou ekri l li pa reponn. M konnen gen moun ki gen ki pa renmen ede. Men, mwen menm pèsonèlman, mwen renmen ede. Men, gen yon moman ke mwen rive, mwen pa kapab. Depi w tèks mwen, m pa kapab, m pa bay repons, se ke m pa kapab. E m pap janm ka rive sou tout moun. Kèlkeswa jan sa ta ye, m pap ka rive sou tout moun. Imajine w, jodi a nou 3 septanm, depi premye septanm, gen kèk bil fò m te ke yo. E ou ka imajine w, jodi a 3 septanm, ban m montre nou yon bagay. Nou wè? Sa se youn nan bil yo. Sa se youn nan bil yo, nou wè sa? Sa nan 242 dola 79. Sa son bil kouran. Ok? Nou wè sa? 242 dola 79. Sa se bil biznis madanm mwen, ok? Ok. Sa se bil kouran kote m rete. Nou wè li? Li 409 dola 16 cents. 409 dola 16 cents. Ok? Ok. Twazyèm bil sa. Nou wè sa? Tout se kouran toujou, wi. Nou wè sa? 418 dola 83. Nou si? 418 dola 83. Nou wè sa? So, plis, tankou sa yo, sa yo se paske sa yo m pral teke sa yo kounya la, se yo m pral pase peye kounya la. So, epi pandan m pral pase peye yo a la, epi mwen gen 2 mesaj ankò ki monte nan bwat mesaj Messenger m. M pa renmen bloke moun. M pa renmen sa. M pa renmen bloke moun. E m ka konprann. Petèt kote w ye nan sitiyasyon an, ou gen dan le bezwen vre. Ou gen dan le bezwen. E non sèlman ou gen dan le bezwen, ou kote m ye, ou ka panse non sèlman mwen menm kote m ye a, e tout moun k ap viv aletranje, ou ka mande yon èd yo pa ede w, ou ka panse moun nan se jis vle moun nan pa vle ede. Moun nan gen dwa vle ede men li pa kapab. Ok? Moun nan gen dwa vle ede, li pa kapab. M konnen bagay yo di an Ayiti. M konnen bagay yo di an Ayiti paske ane pase, m sonje m te Ayiti ane pase, m ap gade ki kòman lavi a chè an Ayiti. Mwen m poze tèt mwen kesyon, yon moun k ap viv an Ayiti, ki pa gen yon moun, menm an Repiblik Dominikèn, le mwa, ki pou voye yon 100 pèso ba li le mwa, mwen m mande kòman fanmi sa viv. M byen di wi. M di yon moun k ap viv an Ayiti, ki pa gen menm yon grenn nan fanmi an Repiblik Dominikèn, pou m pa ale two lwen, menm an Repiblik Dominikèn ki pou voye menm 100 pèso ba li le mwa, mwen mande kòman moun sa viv le mwa. Kòman moun sa viv an Ayiti. Bagay yo vrèman konplike. Bagay yo di vrèman. Men, ou menm tou ki an Ayiti a tou, ou gon lòt posibilite. Lòt posibilite ou genyen, si paran w te gentan genyen 2 grenn blòk ki monte, sa vle di Bondye gentan ba w yon posibilite lè mwa ou p ap peye kay. Kounye a w gon sèl bagay pou panse, ou gen sèlman pou panse pou vant ou. La ou gon lòt posibilite. Lòt posibilite ou genyen an, se ke ou gen posibilite pou sèlman panse pou vant ou, petèt timoun ou oubyen kèlkonk. Avèk, mwen konnen gen anpil lòt bagay ki nesesè. Mwen wè isi an, moun k ap viv aletranje yo, se chak mwa li ye. Chak mwa li ye. Chak mwa li ye. Ou peye bil yo chak mwa. On mwa ou pa peye l, yo mete w deyò, swa ke se biznis ou genyen, fò w remèt plas la, yo rale bagay ou met deyò, e konsa l ye. Guys, pou m pa fè videyo a twò long, yon moun k ap viv aletranje, nou ekri l, li pa reponn, gen moun li genyen se vle l pa vle bay. Men gen moun nan tou se kapab li pa kapab. Mwen menm, m renmen ede. Mwen renmen ede. Men m p ap ka rive sou tout moun. Tout moun ki ap ekri m yo, m p ap ka rive sou nou vre, m p ap kapab. Kòman m pral fè? M p ap kapab. So, m jis fè ti videyo sa yon fason pou nou konprann moun k ap viv aleksteryè yo. E pa mwen sèlman, men moun k ap viv aleksteryè yo. Moun nan gen dwa genyen volonte pou li ede, men l pa kapab. Please guys. M konnen bagay yo di vrèman, m konnen sitiyasyon yo vrèman difisil an Ayiti, men eseye konprann tou. Eseye konprann. So, mwen renmen nou tout. Tout moun ki sou paj mwen, si gon moun tou ki pataje videyo a tou, m swete tout moun konprann yon fason. M pa antre nan pèsonalite okenn moun. Men m vle, malgre m di sa deja, m konnen bagay yo difisil anba a, men moun k ap viv dèyè yo tou, bagay la pi difisil tou, paske dèyè pou tande yo pa peye bil lan, yo pa peye bil lan, swa ke y ap fè yo peye ekstra lajan, sa yo rele late charge lan, oubyen ke y ap mete yo deyò. So, eseye konprann, guys. Lè nou mande yon èd, moun nan pa ede, se pa mank de volonte. Ok? E pa vle moun nan pa vle. Men, li jis pa kapab. Rejwi Louis, ki te la maten an pou te pote ti enfòmasyon sa pou ou. So, si w fin tande l, eseye pataje l. Petèt yon lòt moun a tande l tou. Petèt l a pran konsyans. Pase bòn jounen, guys.